lage m. Ah, m pa jwe avèk sa. Se. Ou fin pale kanmenm. M ka vire kounya. Sa gen la? Sa gen la? Oh, ou gen gaz? Vant ou fè mal, pa vre? Non, se pa gaz non. Sa gen la? Defwa konn santi ke ou gen yon santiman pou yon moun, e depase ou ke m pa ka kontwole. Non, se jis m santi kè m, e fason l ap ponpe a li vin depase ki fè m vin gon yon ti. Oh, fè serye la? Ah wi. M pale avè w. M pase kòmsi se pa premye fwa kòmsi m wè jèn gason k ap pale. Pa vin ban m ti bagay sa la. M twòp pou laj mwen. Pandan se tan w ap gade. Non, kite m pale. M p ap pran ti sa w ap fè a la. Se pa mwen menm sa non w ap bay li. Petèt yon lòt jèn fi, men pa mwen menm. Sa w ap ban m lan la, kòmsi si ke m pa t ap renmen avè w, li pa ka fè m renmen avè w. Bon, jan w smart lan, m pi smart pase w mwen menm, antanke fi. Donk, m pa kont ou, m pa kont tout sa osi a. E romans sa fèt patou, men pa m nan li natirèl. E sitou m pa kwè moun ki kanpe anfas ou yo, sa m santi an m pa kwè yo santi menm jan. Wi, nou menm gason nou gen yon sèl pawòl, yon sèl pawòl, kòmsi nou chante menm chanson. Tout fi nou kwaze, nou gen yon sèl chanson n ap chante. Men se pa nan menm bouch, pa nan menm kè. Ok, m konprann ou. Anfèt, ban m di w yon ti bagay. W ap fè efò toujou. Ou wè sa w ban m nan la? Eseye al download yon lòt. Lè w vini, ban m yon lòt. Men non, m pa fè anyen. Wi, men w pran kòmsi w gen yon maladi, men w di m konsa, se paske se sa w santi. Wi, paske se yon reyalite, se sa. Eseye al download yon lòt, pwochèn fwa w wè m, ban mwen l m ap reponn. Sann. Ou konprann Pèlerès? Ebyen, Pèlerès, m pa prale, m pa prete non paske m gen randevou nan klèb literè a, m gen moun k ap vin kote m. Ah ok, ou pral preche levanjil la? E pa levanjil, pou m preche timoun yo, kòman pou timoun yo renmen e pou timoun yo tann lè yo. On jou m pral vizite nou tou wi. Ebyen ou pa nan chanm a, bon paske se pou ou m ye non la, si w ap ban m koze ou ka ban mwen la, si m pa bezwen al nan mitan moun. Se gade granmoun mwen renmen fè a. N ap pale. Ebyen, se sa mesye. M kontan wè w wi. Mwen menm tou mesye. Ebyen ok pè a. Menm la si mesye pou retire bagay sa nan tèt ou. Sa ye pè a? Mesye pa bon chache yon vye konmè mete bò kote ou. Ah m ap fè l, m ap fè l, m ap fè l, m ap fè l, m ap fè l. Mwen lè m nan laj ou mwen se mwen menm se choute m gentan ap choute yo ak pye m wi. Lè sa te gen vye patat, te gen tomat, te gen kalalou. Non se pa manti. Te gen berejèn. Se pa manti. Men tan an pa ba anyen ankò. Pa gen anyen nan peyi a. Ban m sonje lontan lè m ale nan mache a manman m tou piti. Yon seri de foutè nan mache a, tankou se boul wi, m ap choute yo. Gwo lè m ap m choute yon foutè l al tonbe nan komisyon yon dam nan mache a. Dam nan manke bat mwen. Sa komisyon Bèlerès? Sa komisyon? Ou konnen, ou konnen, ou konnen. Bagay sa yo twò gwo pou mwen, sa komisyon? Ou konnen pitit mwen pa fè m pale. Epi m ap vin aprè Bèlerès. Pa men, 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 men. Swa jamè, m p ap dakò avè w. Kote k al lakay la ou mande madanm mwen. Men frè, Deko ban m di w, gen bagay m p ap tolere menm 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 menm. Men m pa menm avèk sè madanm ou. Wouch. Deko franchman nouvèl m tande a pa fè m byen menm. Ki nouvèl ou tande? M pa ka gen madanm mwen pral renmen avèk sè Deko. Hein? Ke ou konnen ke m gen madanm mwen, gen bagay, gen bagay si pou l fè, si mwen ka rann sèvis a sèl a se sèl ou chwazi pou al renmen. Ou poko janm di m anyen la. Menm. Demwazèl ou te kwaze nan klèb la, se sè madanm mwen li ye Deko. Wi, m kwaze demwazèl nan klèb la, chak lè m sot nan klèb la, m toujou pale ansanm avèk li, men pa gen anyen ki di m se ti sè madanm ou li ye. Deko, demwazèl la se ti sè madanm mwen. Kisa m ap fè pou sa frè? Di m. Demwazèl la men, m pa konn anyen. M pa konn si se sè madanm ou li ye, anyen. Jis m kwaze moun nan, nan klèb literè la, jis m toujou ap pale. Èske kounye a frè, mwen menm espesyalman, m ka kanpe santiman moun nan? Menm santiman pa m nan m pa ka kanpe non menn. Ebyen gran frè, e si kounye a w wè nou renmen? Renmen Deko?